Moun sa yo tèlman sòt, menm yon ti kouran yo pa ka ranje. Alò mwen egare. Kounya bebe Bruna e DH. Wè, wè, wè. Cheri, mwen di w konsa pou rele yon pwofesyonèl pou ranje kouran, epi m gad deyò a m wè yon ti bagay tou kout k ap ranje kouran, kiyès ki elektrisitèn sa? Cheri pa pale fò, pa pale fò pou pa fè moun wont oh, kòman elektrisitèn nan? Lè w ap pale kontwole sa w ap di tande, se elektrisitizèn. Mezanmi! Nono gade yon sezisman! Cheri, elektrisitizèn ou an pran nan kouran wi genlè. Ou pa rele l pou konn kisa l genyen? Bebe Brina! Bebe Brina, what are you happy? You okay? Ou tounen griyo? Èske w tounen babekyou? Wè, wè, wè. Bebe Brina! Bebe Brina, èske w mouri? Fè m konnen si w mouri pou m ka vin pran w. Sa moun sa yo gen nan kòm la? Yo pa fè pwofesyonèl konfyans, mwen m pa gen anyen non mwen, sof ke m manke m wi men m pa gen anyen. Koze k gen isi.